Kòman ou kapab kache abòne sou chanèl YouTube? Mezanmi se trè fasil, videyo sa m just vin avèl pou nou paske anpil moun ap mande m kòman pou kache abòne sou chanèl YouTube. Men m just fè videyo sa pou m ede anpil moun avèk sa. Si w renmen travay m ap fè a, kite yon like pou mwen silvouplè. Si w potko abòne chanèl la tou fè sa. Kite yon ti kòmantè, l ap ede nou anpil. Sou chanèl sa nou bay anpil enfòmasyon konsènan de YouTube. Kòman pou kache abòne, kòman pou pwomote videyo, kòman pou pran imaj san dwa dotè pou travay odyo, w ap jwenn tout sou chanèl la. Kòman pou retire dwa dotè, kòman pou download videyo YouTube, n ap jwenn tout sou chanèl la mezanmi. Pase sou chanèl la, epi like, kòmante, pase gade tout videyo. Pase gade videyo yo pou nou rezoud pwoblèm sou chanèl YouTube nou. Kòman pou retire spam, n ap jwenn tout sa yo. Kòman pou crack lojisyèl, n ap jwenn yo. Ki aplikasyon w ap bezwen pou crack lojisyèl yo, pou crack lòt aplikasyon yo, se menm bagay. Epi n ap jwenn yo sou chanèl la. Mezanmi pase sou chanèl la, abòne w, like, kòmante, epi ede nou pataje l. Nou pral lage videyo a pou ou, gade l okòmansman jiska lafen. Baww! Se bagay ki fasil wi pou kache abòne. Li vrèman fasil. Just nou pral kòmanse. Nou prale nan Nou prale nan YouTube. Nou pral rantre nan YouTube. La n ap rantre nan bòd YouTube la. La nou deja nan bòd YouTube la la. La nou nan bòd YouTube la. Nou prale, n ap klike sou kote foto a ye a, foto chanèl la. Klike la. Pi nou klike nan votre chaîne. Bagay fasil pou kache abòne w. Fasil, fasil. Se sa k fè m fè videyo sa jis pou m montre nou kache abòne nou. Si w pa vle moun wè abòne w. Se bagay ki fasil, fasil. Pi nou ale, nou pa klike nan personnaliser la chaîne, nou klike nan YouTube Studio. Ale nan YouTube Studio. Men li, l ap mache la. Nou nan YouTube Studio. Nou nan YouTube Studio la. Kounye a la, nou ale anba chèn nan. Kote gen foto a nan tablo de bòd la. Nou ale nan paramèt. Men paramèt. Nou klike sou paramèt. Epi nou klike nan chèn. Nou klike nan chèn. La, nou nan chèn la. Bagay ki fasil, fasil pou fè. Men gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo fè l. Anpil moun ap mande m pou m fè videyo sa, pou m montre yo kòman pou yo fè sa. Ebyen se fasil. Kounye a la, sa w fè, w ale nan paramèt avanse. Men li. Paramèt avanse. Men la. Sa se odyans. Kounye a w sige. Men li w desann anba. Men li. Epi nou gentan rive. Nou gentan rive. Men li nombre d'abonnés. Afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Men li. Ou ka afiche l. Si w vle afiche l, w afiche l. Si w pa vle. Tankou pa m lan la, mwen pa afiche l. Mwen pa vle moun wè l. Mwen pa afiche l. Si m afiche l la, m tou di m afiche l. La tout moun ap wè kantite abòne mwen genyen. Men mwen, mwen pa renmen l, mwen toujou retire l. Mwen retire l. M pa vle moun wè l. La. Men li, lè ou fin dezaktive l epi ou vini la, ou klike nan anrejistre. Men li. La, tout moun ap wè abòne m la. Tout moun ap wè abòne m. Men poutèt mwen pa renmen l, mwen pa renmen sa, mwen toujou renmen kache abòne m. Mwen toujou renmen kache abòne m. Men m ap tou kache l. Si ou renmen videyo a, pa ale san ou pa ba li yon like. Epi kite yon ti kòmantè pou nou silvouplè. L ap ede nou anpil. L ap ede nou anpil. La mwen kache l la. Mwen pa afiche l. Mwen pa vle moun wè kantite abòne m gen. Mwen pa afiche l. Eseye fè sa pou mwen, kite yon ti like, l ap fè nou byen. Mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ou te gade videyo a o kòmansman jiska lafen. Mèsi. Pou yon pwochèn videyo. N ap vin ak yon pwochèn videyo pou ou. Pa bliye abòne w avèk chanèl la pou mwen silvouplè. Epi ou menm, videyo sa rive sou li, bay yon like, epi kite yon ti kòmantè, l ap fè nou byen. Mèsi. Baw, n ale pou yon pwochèn videyo.